Fanm lèd defwa yo enpòtan tou wi. Yo fè gwo ekonomi wi. Fanm lèd tou gen kòb sere wi. Oh, gade yo mal. Oh, fanm lèd fè gwo ekonomi. Fanm lèd gen nenpòt 400 mil, 300 mil dola wi frè. Oh, Cheri ou gouye, ou gouye manmi. Renmen jan w ap gouye a cheri. Cheri m renmen jan w ap danse a. Si m fini pati o nèg sa pa gen bann non. Men cheri se dous ou dous wi. Kèèt, gade yon pawòl mesye. Wi, anpil nèg cho pral tonbe wi. Sa w di m lan? Gen anpil nèg cho m ap tande ankò la non. Tout imaj 509 ou cho! Aprè dimanch la, dimanch 15 la, gen anpil nèg cho m ap tande ankò. Anpil nèg cho k nan kriye la. Gen anpil nèg cho la k nan mawon. K ap di mezanmi Rockstar nan kisa w lage m la Rockstar? Kote m pral jwenn 10 000 dola Rockstar? Gen anpil nèg cho la k nan mawon. Nèg yo pa banm tèks mwen la. Menm fanm m gen pa k fè m mèch mal. Depi w wè m di w vini wi, peyi otèl mal kraze. Kòman m fonksyone mwen? Menm fanm m gen k fè m mal, depi yo konnen yo fè m mal, Rockstar m fè, m konnen sa m fè a pa bon, m di pa gen pwoblèm, peyi otèl mal kraze. Kòman m fonksyone mwen? M pa nan kenbe moun sou kè, ki kè m gen la? Ke m mande Bondye m pèdi tout sa m posede. Si Izo pa t lage moun sa yo, l t ap nan kont avè m. Sa w di m lan? M t ap antre anndan vilaj la malfraksyon. Tonnè boule m pou kont mwen. M t ap antre anndan vilaj la la, gaz yo t ap tonbe. Tout imaj 509 ou cho! E m garanti Izo sa, si l pa t lage bis sa la, m t ap antre anndan vilaj la la, m t ap vide nèg atè. M t ap vide nèg atè, m t ap vide nèg atè. E sa m wè la kasa nou, ou ka pote yon 12. Antouka, Izo mete grenn nan mouda w, mete granmoun sou ou, e m pral brase rezo a la, ou pa lage moun yo la, demen maten la m ap achte yon tikè la, tonnè boule m ansèl la, gaz w ap tonbe anndan vilaj la. Si m te mwen menm ou menm, m te fèt atansyon. Si se manti k ap fèt la, moun yo pa lage, m ap antre anndan vilaj la la, m plen. Konbyen fwa as Kasawòl ou yon chèf ki gen wotè? Antouka mesye, mete granmoun sou nou. Tout imaj 509. Mete granmoun sou nou. Peyi a pa ka fini konsa, m pa dakò sa. Izo si w nan rap ou nan rap. Sa trè enpòtan. Gras la mizèrikòd e gras la mizèrikòd. Tande koze. Gras la mizèrikòd. Gras la mizèrikòd. Tout imaj 509 ou cho! Gras la mizèrikòd. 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 Tout imaj 509 ou cho! Nou pati, nou lage cho peyi a la. Manman pitit mare vant. Dadou, m gon grenn bagay. Di mwen. Li pa dwat. Non kè w dwat men rejèt dan. Pèp ayisyen nou pral kriye. Pa nève m non la. M lage la wi. M lage la. Chofè a lage la m pa moun. M lage la m pa moun isi a la. Pral raboure la sa moun isi a la. M te gon bèlmè papa, wa twazyèm pa w. Di Perfect cheri, m konn kisa w ap pran nan men ka. M te gon bèlmè tout sa m fè pa bon. M te gon bèlmè frè m tout sa m fè pa bon. M di bonjou l pa reponn. Lè m pa di l di mesye kay sa e pou li. Grenn nèg k ap fè jwenn dan gita la gen bilyon sou li. Se manti m ap fè demanti m. M gen bilyon sou li. M ta renmen konnen lè n tiye m èske n ap pran mennen an? Menm madanm mwen pa pran mennen an. Li ka pran chanm 16 la. Li ka pran elikoptè al vann li. Mwen klè. Si m mouri la madanm m ap kontan. Li gen 18 pyès kay elikoptè sou tèt kay li. Li ka pran elikoptè m. Men depi m mouri m mouri nèt. M pa konn anyen non mwen. Depi m mouri la m mouri nèt. Kòm si yon bagay konsa l ye. Nèg nou kòmsi moun ayisyen rayi ayisyen pou granmèsi. Bon mwen menm si m te pran rayi moun pou sa nèg fè m mesye. Bon si m ta pran rayi moun pou sa nèg fè m. M pa janm rayi moun non mesye. Jan m kanpe a wi. E pou sa, e pou sa m beni mesye. Kè m pwòp mesye. Ou chita ap kriye. Mezanmi, m ap gad Shabba k ap kriye nan lakou Sendomeng la. E bon koze wi. Shabba kriye wi, Shabba. Depi fanm mwen, depi fanm mwen yo li rayi w. Depi fanm mwen yo li mwen. M ap gade madanm mwen la k achte tikè 4000 dola pou l vin wè m. Antouka, cheri poukisa tout kòb sa? Sere kòb la. E twòp kòb ou gen. Ou nan pral achte yon tikè 4000 dola pou vin wè m. Poukisa? M pa merite sa. Kiyès? M pa.